Yo jodi a menm, m vle pran Jezi pou mèt mwen e sovè m, pou m pa sèvi avèk de mèt alafwa. M vle sèvi avèk sèl Jezi sèlman. E m vle w priye avè m e pou je w ba ou lè m ap boule twa mouchwa dyab ki tounen koulèv, ki tounen mezibèt nèt. M vle. Aprè liberasyon Locha Remy se premye fwa ebyen li ta pral pran tan l pou l te moute live pou l te pase anpil tan ap pale e l pale anpil koze e pastè a tou li voye ti repons bay moun ki t ap kritike l yo. Gen yon bandi ki rele Zo, youn nan chèf gang 400 Mawozo ki t ap dirije baz la, ebyen menm jou ke pastè a li menm te rive nan baz la, misye te sove. E misye se youn nan moun ki t ap mande liberasyon pastè a. Jodi a la, misye rele nan emisyon pastè a, li mande pou pastè a, ebyen, ede l priye oubyen priye pou li, pou l kapab resevwa Jezi Kris kòm sovè e mèt li. Pastè a te fè l, e misye fè l live. Misye konvèti, li remèt Bondye lavi l. Gen anpil moun k ap di, èske se avèk tout kè l? Donk, sa a se Bondye ki gen pou wè l, nou menm nou pa ka di anyen. Gen anpil ti pawòl ki pale, pastè a fè konnen, gen moun ki di, lè l rive nan baz la, tout baz la ta sipoze konvèti. E l fè konnen nan ti chanm kote yo te mete l la, se yon sèl moun ki t ap veye l. Sèlman lè l jou ke l konnen, lè l lajounen, depi l fè sizè diswa, li kòmanse ap fè nwa, li pa wè anyen paske kote l te ye a, pa t gen ni lanp, pa t gen ni elektrisite kote pou l ta limen anpoul pou l t ap gade. Men, li fè konnen li pa t janm wè okenn bandi devan je l, sèlman moun ki t ap veye l la. E l fè konnen ke l pase tout jou yo, 21 jou san manje, e l fè konnen se Bondye ki te ba l manje espesyal pou l te manje, paske li se yon moun malad, li se yon moun ki pa ka fè menm inèdtan san l pa gen yon bagay nan bouch li, paske e maladi l fè a, li souvan, enben, bezwen manje. Donk, li te fè 21 jou san manje pou pastè a, se Bondye ki mete l deyò. E pou anpil lòt pastè, yo di se lajan ki mete pastè a deyò. Pastè Locha Remy anonse li gen pou l pale, li gen pou l bay esplikasyon, paske se nan yon konplo ke l te pran. Antouka, nou konn sa k lèzòm. Ebyen kounye a m pral kite n gade kòman bandi a li menm, li te ap boule mouchwa, kraze boutèy, pou l te kapab asepte Jezi Kris ki gen tout pouvwa a. Ann al gade ansanm. Machin pa ka rache l. Nan Matye 4, Jezi te denonse, li te renonse, li te revoke demon. E jodi a menm, m vle pran Jezi pou mèt mwen e sovè m, pou m pa sèvi avèk de mèt alafwa. M vle sèvi avèk sèl Jezi sèlman. E m vle w priye avè m, e pou je w ba ou lè m ap boule twa mouchwa dyab ki tounen koulèv, ki tounen mezibèt nèt. M vle boule yo, gras Bondye ap viv, kominikasyon m avèk Bondye pi wo pase mouchwa. Amen, amen. Ou pa ta swete ke, m ta swete pou tout baz la konvèti wi, paske gon bagay nou remake, le jou ke yo pran m nan, Gentan gen divizyon, w ale, e m tande gen anpil pwoblèm nan mond lan kounye a k ap di baz la gen pwoblèm. Kòman w konprann sa ou menm? Kidnapin pa m nan. Bon, e m kwè, m kwè, m kwè se pa baz la ki pwoblèm nan. N ap goumen kont lè movèzespri ki nan lye selès. N ap priye Bondye pou Bondye fè travay li, pou l chase movèzespri sa a ki kapte l nan twomazo nan tèt tout jèn, nan tèt tout ti jèn yo, e pou y ale Pa Jezikri pastè Locha Remy e pa Jezikri frè David. Gloire à Dieu gloire à Dieu men m konnen le mond ap tande w la ou pa ta renmen yo fon ti pale avè w poze w kèk ti kesyon? Le mond mèt poze m kesyon ni de la bib ni vèsè yo pa ka konprann tout sa yo pa ka konprann biblikman men pa poze m kesyon sur les choses enkri de baz la se Bondye a la liv la. Ebyen ok. Bondye fè dyab la pran liv li an. Ebyen ok. Men konnya la nou ta renmen tande kèk apèl, nou ka rele sou telefòn nan HS oswa. Wi e donk si yon moun si yon moun vle poze yon kesyon a mesye David. Alò pa rele sou telefòn mwen an non moun ki gen nimewo a pa rele sou li paske se sou li ke map pale avèk frè nou David alò m gentan rele l frè mwen menm. Wi alò pou moun ki gen nimewo pa m ou ka rele sou li oubyen ou ka rele sou nimewo entènasyonal la. Ou sonje nimewo entènasyonal la? 786. Pi fò, n ap pale de sa. Wi alò alò m pa vrèman se 786 224 15 41. Wi 786 224 15 41. Wi, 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 wi. Mete ekran pou yo wè mouchwa yo, men ni sa e mouchwa k konn nan kou m yo, n ap boule yo aswè a dan le non de Jezi Kri de Nazarèt. Amèn nan figi lemond antye w ap boule yo. M ap boule yo nan figi lemond antye. Amèn m ap tann m ap pran apèl pou ou. Entènasyonal Bondye beni w. Bondye beni w. Bondye beni w. Mezanmi map fè fè mesye fè sa map di tou si nou tande yon moun deja sou liy lan pa pa rele. Paske lè nou fè sa, n ap bay ti pwoblèm. Donk, tout, pa rele. Lè l fini, n a rele, osito ke l fin pale, n a rele. Ou fò nou tande. Ou mèt pale, sè m, pale. Wi, wi, pastè Lochard, mwen ta renmen poze mesye a, m konnen, m ka di sèvitè kounye a yon kesyon. So, m ta renmen konnen se pou ki rezon menm ke sa ki te fèt lan fèt tankou ou te kidnape w, paske se kounye a la ou mande la repantans, so pou ki rezon fèt, èske te gen yon bi byen detèmine pou sa? Ebyen, ok, m ap reprann kesyon an. E frè m David, e dam nan poze w kesyon, l di, ok, ou te nan baz la, pou ki rezon ke yo te kidnape m nan, pou ki rezon ke yo te pran m nan? Alò, kòm li deja reponn, li di se mwen menm Bondye te voye vin chèche l, Se menm jou yo kidnape m nan, se menm jou a tou li soti lan baz la, paske se mwen menm Bondye te voye vin chèche l. Li te gentan reponn kesyon an deja, m tou reponn li pou li. Dakò? Sa se travay Bondye, sa se, bon m pale avè l toujou. Wi, ou mèt pale. Sè m, sa se travay Bondye. Paske Letènèl te voye Ameriken yo chache m, li pa t bezwen blan vin retire m kote m te ye a. Se yon Ayisyen parèy mwen te voye. Pastè Loch, mwen menm mwen pati, mwen pati le 6, le 5, le 6 a vè 5 è pral nan 6 è. Wa mande pastè Loch Aremy a kilè li menm yo te prann mwen menm a 5 è 6 è, mwen menm mwen m te kite peyi a depi le 3 wa baz la te dezame m. Men le 6, le 6 A vè 5 è 6 è e sou moto m te janbe la Repiblik Dominikèn. Amen amen alò m kwè nou jwenn repons lan e map mande moun kap rele nan entènasyonal la silvouplè lè n tande yon moun rele pa kontinye rele paske sa deranje paske telefòn nan sone ekstrèmeman fò nou mèt sone kounye a si yon moun rele tann lòt la fin pale nou mèt rele toujou rele sou kò la sè Remy. Wi si gen m te gen sè Christelle li ale. Ebyen ok fò nou rele kounye a paske se yon emisyon trè espesyal aswè a kounye a nou tout pral leve vwa nou ann ale sè Christelle retounen. Sè Christelle. Wi. Wi, sè Christelle. Ou mèt pale. Bon, genlè sè Christelle pa santi two byen non. Se pa pale. Ou mèt pale. Ok, ok sè Christelle. Fon ti tann, fon ti tann gon lòt moun. Fon ti tann souple. Pataje, pataje, pataje live la. Bon, malerezman, sè Christelle, ou genlè pa santi two byen non. Ou ka pale yon ti kras pli fò pou nou, silvouplè? Malerezman, ou pa ka santi byen. Ou sa konnen nou pa nan radyo a pou nou ta gen plizyè liy, plizyè liy. Donk. Ebyen dakò, dakò ma chérie. Ok, entènasyonal. Wi, pale yon ti jan pi fò silvouplè. Bonswa, mwen byen kontan nou konnen pa gen anyen ki enposib pou Bondye. Christelle? Mwen byen kontan aswè a, so nou konnen pa gen anyen ki enposib avèk Bondye, so nou konnen Ayiti se sèl Bondye ki ka delivre l, men m konnen si se la men de Letènèl vrèman ki sou frè a ki fè apèl avèk frè a, ke m kwè desizyon ke l pral pran aswè a, ke se va yon bòn desizyon pou li menm e pou le peyi Dayiti. Amen. E ke nou kwè nan mirak de Dye, ke m pa swete aksyon, desizyon ke frè a pral pran aswè a, se pa pou la premyè fwa ke n ap tande de ansyen e gang malfetè pran de desizyon sa yo jis se pou yo ka echape yo. Ekoute, ekoute, ban m di w yon bagay. Labib di w les choses cachées sont à Dieu, les choses révélées sont à nous. M pa t konnen, et à nos enfants. M pa t janm konnen l, e tande m te tande l tou resamman. M pa t menm konnen l ditou. Konn tande l paske m pa twò enterese nan jan de bagay sa yo. Men se lè ke li konn ap pale l ap mande libere m. Li pa menm an Ayiti kote li a. Si l pran desizyon tande tout sa k pase lan baz la deja akoz de li menm se pa kounye a ap tande l. Nou pa kwè l pran desizyon a la lejè. M pa kwè. Depi sèvitè a tou yo boule kay mwen tout se sa yo boule kay mwen. Tande sa l ap di w, yo boule kay li, tout sa l pase poutèt desizyon l pran. E m pa kwè li ta rin rele m tou, paske m pa yon moun ki lan magouy a Bondye, m pa yon moun tou k ap mache yon pye anndan yon pye deyò. Donk si li rele, m kwè se Bondye t fè sa. E ou tande tout sa k pase nan peyi Dayiti, depi ke yo fin pran m nan, e li menm kòman l kite baz la, li di w se Bondye ki te itilize m vin kote yo te pran m nan pou m te kapab pati avèk li. Alò m kwè ke pa gen kesyon ou konn tande, ou pa konn tande. Si w konn tande ou pa konn tande, sa se Bondye a moun nan. Men nou menm nou fè sa ke nou jwenn, ke nou kwè k ap pozitif. Oke, n ap pran yon lòt. Wi. Wi entènasyonal, Bondye beni w. Bondye beni w pastè. Bondye beni w frè m. Mezanmi moun kap rele a pa rele kite moun nan pale aprè na rele ankò silvouplè waw ayisyen genlè fon ti. Bondye mèsi pou gran mirak sa li fè nou kwè nan Bondye. Wi. Epi lè ou te lè yo te pran w nou menm levanjil whatever kote nou ye nou kwè nan Bondye tankou madan madan pastè te toujou ekri sou paj ou a souvan li te di se Bondye nou genyen. Li te kenbe nou an alèt. Li di Bondye poko fè l, jou Bondye fè l n ap konnen. Wi, E se si nou pa t pè, nou pa te ebranle. Paske nan lapriyè, nou te toujou ap di Bondye, chant ou yo touche moun, chant ou yo geri moun, chant ou yo delivre moun. Ou se yon moun k ap chante pou Bondye. E jou yo pran w nan se yon jou dimanch, ou pral legliz. Wi, wi. Ou pral priye Bondye. Se te yon misyon nou pa t pè. Nou te di, yo pa ka fè w anyen. Nou te di, nou te priye Bondye pou Bondye te kenbe sante w. Wi. Te kite anyen pa rive w. Gloire à Dieu. Sa fèt, sa fèt. Si w gade, alò, si w gade w ap wè sou Facebook, tout menm moun ki pa t levanjil mete foto w. Wi. Nou di n ap tann, nou rete enpasyan. Nou konnen Bondye nou an gran. Se sa k fè moun petèt Nou tande mesaj nou t ap fè kòm rejim. Nou te di, nou menm levanjil nou pa pè al e si madan pastè, whatever madan pastè vle, nou ka fè l levanjil men nou te di Bondye ka, Bondye ap fè l avan. Nou pa t kwè se lajan nou te wè nan lapriyè te peche nou non. Tout pastè ki t ap priye, tout pastè k t ap priye, pastè Kalòt nan priyè li di l ap mande Jezi, menm jan madan pastè, menm jan madanm madan pastè Midi te toujou ap di prete, prete pastè Jimmy nou tout. Nou di Bondye mèsi pou sa. Se ou te al yon misyon, ou pa t kidnape. Paske nou konnen yon òm de Dye tankou w pa ka kidnape. Men kidnapè yo, sa m di nan men yo, paske nan Danyèl 6, nan Danyèl 6, Jezikri te, Jezikri te, Danyèl, Jezikri te pale Danyèl nan bouch lyon yo. Ou menm, e se Danyèl ou ye. Wi. Se nan bouch lyon yo. Men lyon yo, bouch lyon yo te oblije fèmen. Lyon pa t ka manje w. Paske Bondye pi gran pase lyon yo. Egzakteman. Paske nou menm nou kwè, nou pa sou dout a Bondye. Ou menm ou se yon sèvitè. Ou se yon, sa k sot pase la, se pou te bay yon egzanp nan levanjil Ayiti pou dè pastè. Se pou te bay yon egzanp. Fòk gen pas, fòk pastè yo sispann sou magouy avèk Bondye. Bon, ou pa ka sou magouy avèk Bondye paske Bondye wè w, se Bondye ki kreye w. Li wè sa w pral fè a avan ke w fè l. Li wè l yon milyon tan avan ke w fè l. Li wè sa w pral di a yon milyon tan avan w di l. Nou di Bondye mèsi pou temwayaj sa. Sa se yon temwayaj li ye. Wi, yon gwo, gwo, gwo temwayaj. Yon gwo temwayaj. E se di, temwayaj sa vini nan sans, gen moun k ap konprann li, gen moun k ap pran l pou yo fè zen, gen moun k ap pran l pou yo fè tout sans. Men, yo p ap janm aksepte si Letènèl ki è Dye. Nou menm levanjil, nou konnen se Letènèl ki è Dye. Alò sa m ap di w tou, ou konnen tèlman gen moun k ap rele, si w te ka gen yon kesyon espesyal ou ta poze. Ou konnen kijan nou ye nou menm? Se Dye. Nou pa gen anyen n ap fè pou n fè moun plezi. Dayè m pa bezwen sa tou. M toujou di legliz kote Bondye dirije m nan, m pa bezwen sousou. Anpil moun te di mo sa a, m tande yo ap veyikile l mal. Depi w wè anpil pastè pral legliz se fidèl k ap fè sa. Yo tolere pastè a fè nenpòt tenten. Mwen menm legliz pa m toujou di m pa bezwen sousou. Kèlkeswa moun nan, m kwochi, pale avè m. E si m ap fè yon bagay, m konnen Bondye ladan l, menm si moun pale, sa se biznis pa l. Sa k pou sa w ye a ap parèt kanmenm demen. Donk mwen kontan sa k ap fèt la. Dayè se premyè fwa m tande vwa mesye an. Donk m ap m wè tèlman kòm ou ka wè gen moun sou liy lan, m pa konn si w gon dènye pawòl w ap di ou mèt di l. Kesyon m poze w, ok, kesyon m poze w. Lè yo pran w la, mande zot poukisa yo pran w menm. Nou, alò, mesaj la veyikile a, alò, nou menm nou konn se nan misyon ta ye. Men, mechan yo gen yon rezon yo pran w. Non, rezon an, men rezon an kòmanse parèt la. Sa li pa sa ase non. Sa se yon kòmansman, men rezon an kòmanse parèt. Donk sa a, men l di w sa, li di w se Bondye ki te fè yo pran m, li te voye m al chèche l. Se menm jou yo pran m nan lan aprèmidi l soti li menm. Epi l ap mande tou pou yo libere l. Men jodi a, li pran desizyon, li di l ke Bondye di l se mwen k pou priye avè l paske se mwen k t al chèche l. Ok, si m byen konprann pastè, lè yo te kidnape w la, se yon mesaj Bondye te voye. Wi, wi, se sa. E se pa sa ase non. Gen bagay m pa ka di pou le moman, men gen anpil bagay ki fèt, ou wè moun lè w pa konn yon bagay pa foure bouch. Ayisyen jije moun san yo pa konprann, yo pale pou ou san yo pa menm bezwen konn sa k nan kè w. Donk, m ap di n yon bagay, gen bagay ke m p ap janm ka di pou le moman, men gen bagay. Mache liy nan, mache liy nan pou lòt moun ka rele pastè. Ebyen dakò, Bondye avè w. Sa se Zo ki live avèk Pastè Locha Remy. E bandi Tizo e 400 mawozo. Oh mezanmi nou gon pwoblèm nou di moun yo pa rele lè yo wè gon moun kap pale sa vrèman deranjan ayisyen fò nou aprann konprann lè nap rele sone telefòn nan li sone trè mal li vin anpeche moun kap pale a tande ou mèt pale frèm mèsi pou moun ki fon ti kanpe a mèsi anpil ou mèt pale frèm. Wi pastè m salye w nan non Jezi m salye Nou salye w tou frèm nou tou lè 2 salye w e nou kwè menm David frè nou salye w tou ou salye l tou frèm. M salye w bon bagay. M salye mesye David. Wi wi. Alò monchè kesyon m gen pou ou frè David mwen m rele frè paske m sonje lòske Filemon te fè arete Onezim, Onezim te rankontre avèk lapot Pòl nan selil li, malgre tout akizasyon ke Filemon te pòte sou Onezim kòm vòlè, kòm kriminèl, e lè Pòl te voye yon lèt bay Filemon pa Tichik, li te di Filemon resevwa misye kòm frè w, pa resevwa l kòm menm moun ou te voye nan prizon an, paske menm Bondye w ap sèvi a e Bondye sa m ap sèvi. Amen, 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 amen. Alò, mesye, m te an Frans, e m te an Frans otrefwa, m di areste kidnaping pastè Richard e pral pèmèt ke mond evanjelik la viv de mirak yo pa janm wè deja. Wi, wi. E nou felisite sèvitè a dèske se chemen sa l pran. Nou swete li byenveni pami nou. Gloire à Dieu, gloire à Dieu. De kwayan. E pa gen nou youn ki plis pase l. Non, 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 okontrè, la Bib di w la où le péché abonde, la grâce a surabondé. A surabondé. Yeah. Absoliman, se sa, la où le péché a abondé, la grâce a surabondé. Yeah, yeah, se sa. Alò, m ap pwofite menm okazyon pou m salye madan pastè ki te fè yon travay. Mezanmi, pa rete twòp sou lin nan, pa rete twòp sou lin nan. Gen anpil moun ki bezwen rele. Li te gade trankilite li. Li poze li, li pa kite presyon fè l di sa l pa ta dwe fè. Li sovgade pèsonalite pastè e fanmi an, e m di madan pastè chapo ba. Amen. E bon travay. Ke Bondye beni nou, nou di sèvitè a se yon bon chwa ke l fè, e nou swete ke l pran desizyon an o serye, e menm zanj Bondye va kontan pou chwa sa ke l fè pou l retounen vin jwenn Bondye. Amen, amen. Alò nou pap ka kenbe twò long non paske nou pa konn aktivite, donk son se kòmsi son bagay nou fè a la va vit, nou pat prepare pou sa. Mezanmi yon lòt moun gentan rele. Wi, entènasyonal, Bondye beni w. Alo? Pou moun ki apèn moute yo la, se Zo Ti David, ansyen prezime bandi 400 Mawozo ki live avèk pastè Locha Remy. Mèsi pou evènman sa kap fèt aswè a. Mèkredi 16 mas 2022, li fè 9 è, li fè 9 è 52. Ebyen kòm David bezwen konvèti, ebyen ann kouri priye avèk li, li gen poul boule mouchwa l poul fè Christian la vin aprè paske sali l dabò. Ok, m konprann sa w di a, n ap kanpe tout apèl yo, an nou kanpe apèl yo pou nou priye pou l boule aprè si gen kesyon n a pran, sa w di se byen, paske nou pa ka pèdi tan, nou pa konn tan pa pou nou, demen pa pou nou, lè yo, segond yo pa pou nou, se pou Bondye. Nou pral priye avèk li kounye a, nou mande tout moun kapab mobilize yo kounye a, non sèlman mwen menm m pral pran desizyon an, non sèlman m pral pran desizyon an mwen menm pou m priye ansanm avèk li, e m kwè tout moun k anliy la, m gen 3, m gen 3000 konbyen moun la a, e tout 3000 konbyen moun sa a, nou pral leve vwa nou ansanm pou n priye avèk frè nou, mesye nou ki vini jwenn Jezi espesyalman aswè a, e m kwè nou pral leve vwa nou aprè n a kontinye avèk apèl yo. E m pa konnen si w gen yon dènye bagay. Men avan, avan nou fè priyè la pou li, ban m repoze l yon kesyon ankò, ke petèt li te gen dwa pale sou li la deja, men m ta renmen li redi l ankò pou zanmi nou yo, pou zanmi entènot nou yo. Nou ta renmen konnen poukisa li pa li pa t kontakte yon lòt pastè, yon lòt moun ki pou te priye avèk li, poukisa se. se kontak paw li chèche, pou sa ou menm li te vle pou priye avèl aswè a. Wi, m pa konn si w tande kesyon an frè m David. Wi, e sa fè lontan, sa fè lontan chak lè Letènèl chwazi fwi pen pran depi se grad ki monte. M ap sonje epòk lè m te sòlda epi m vle fè mouvman m antre nan Kris epi m vin chèf bakòp. Lè ke m vin chèf bakòp, m fè mouvman pou m antre nan Kris, m vin twazyèm chèf. Lè ke m twazyèm chèf, m fè mouvman, m antre toujou, m vin premye chèf. Mouvman twazyèm chèf la e lè ameriken yo te la, m te fè mouvman, m te kite patizan. Bon, lè sa a, grad mwen vin moute pi wo. Men Letènèl vin santi ke m te twò fon lòt bò a, e blan yo, li pa t vle blan sove m. E l te voye pastè Lochard Rimécis vini chache m anndan, se te yon misyon espesyal. E menm kote pastè Lochard te plante pye l, e se te 400 mawozo ki te pran li, ebyen menm lè a tou, te gen yon gran lapli ki te pare, te gen yon lakansyèl, si m pa t kite anndan, m kwè te gen mirak ki t ap fèt. M pa konnen moun ki nan zòn mwen an, le 6, yo te ka wè yon lakansyèl tou wouj ki te pare, lakansyèl sa lapli te kòmanse fè eksè tonbe, se pou mwen menm menm pou m te ka kite anndan, se yon siy mwen te mande Bondye, si se li menm ki vin dèyè m vre, m pa wè pou ki rezon m pral kite 13 machin, m pral kite 6 sekirite pil manch long ki t ap veye m, premye jèf se te yon bagay ki bèl anpil, men nan Matye 4 li te di m li te renonse fò m di nou sa tou m te pran dezan edmi fòmasyon nan lekòl teyolojyen e m se yon ansyen evanjelis ki te konn preche levanjil e se mizè se grangou ki te rachte pawòl la nan nanm mwen e fò m di nou sa tou men se pastè Lochary men menm Letènèl te voye pran m se sa k fè pandan vwa m pale m te rele lage pastè Lochary ènmi an te kouri lage l. Li pa t ezite a nevè l te lage l. Men se mwen menm, se t on misyon espesyal. Li te voye l al chache, se te mwen menm menm li te al chache, se sa k fè, tout eksè m fè a lòt pastè, m pa ka jwenn yo sou telefòn, epi m te gen on ti kè chante ki te vini sou lèv mwen ki te di, Ka pa m nan pa ka ranvwaye demen, Dosye pa m nan s on emèjennsi li ye. Tout jounalis an jeneral pa rele m pou pale de dosye baz. Yèreswa, m ap chache kaye a, m leve, m ap chache l tout maten an, m ap chache liv lan, dyab la pran afè l. Amèn, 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 amèn. Pandan m ap pale avè w la la, m santi m lejè kon konpay. Se sa k fè, mwen menm, m pran tout dyab ke m te genyen, m te konn sèvi. Pè yo. Tout pral boule nan figi lemond. Men sa te men ansyen granmoun nan, sa nou konn wè nan fim nan. Sa ki gen tout bagay yo mare ladan. Ki pou tounen koulèv dyab tout tout sesi ladann nèt, tout sa yo l mare ladann. M pa konnen si se paske Letènèl voye je l, li pa wè, li pa wè sa m bon. Sa se gras Bondye, Bondye chwazi pastè Locharimy, men mwen menm mwen m pa konnen Bondye ka fè jan l vle, lè l vle, kote l vle. Tout sa k fèt ke volonte Bondye swa fèt men yo. M kwè tout pral boule la nan figi lemond e m kwè tou nou gen ti boutèy dlo mò la tou, nou gen ti boutèy chikann boulvès, tout pral boule nan je lemond pou mache ap peyi Izrayèl la. Bondye Chadèk, Bondye Abednego a, Abednego a, m p ap okipe pèsonn, m ap tranpe sou Egzòd 14 men vèsè 14, ke Letènèl konbatra pou vous et vous regardez le silence de Dieu. Mwen menm mwen m chwazi mache ak Kris men yo. Se sa. Gen youn gen youn sa se pou kadiako sou pa 600. Sa sa se pou yon lòt dyab mwen rele ki te sot latibonit. Bon apre sa tout lòt ki soti kawo mibalè tout la yo tout mare. Nou ka wè Yo mare fè boul boul tout sa yon pakèt nasyon sa fè mwen menm pa kwè m voye jem di letènèl kiyès ki ka priye avèm pou dyab sa yo pa tounen kont yo e map di pastè Loja Remy aswè a tou kanpe sou lapriyè avèk madanm ou paske mwen menm chay sa poze nan tèt mwen map remèt li bay letènèl fò priye fò aswè a paske yap tounen bak. Men mwen menm yo pap ka rive sou mwen paske pisans Non, non, ou pa bezwen, ou pa bezwen, ou pa bezwen, ou pa bezwen. Jezi Kri de Nazarèt, tout baz la konn sa, paske mwen menm m pa janm pa pale de Bondye anndan an, men fòs mwen te twò piti. E m konnen avèk levanjil mwen pral travèse sou lèzòm, tout nèg baz, an jeneral, Pataje, pataje, pataje live la. M kwè Bondye gen pa li pral fè. E mwen menm pastè, E m kwè tout lemond ap tande l la, men yo, e m ap boule yo nan figi lemond, fè lemond pran vwa de tout sa la. Amen, amen. Non, sa, afè kesyon yo ap tounen, yo pral nan tou, yo pral boule si yo vle. Men kanta vin, kanta vin, kanta vin sou mwen a madanm nou, yo pa kapab. Nou deja blende deja. Nou pa sou blòf a Bondye, se Bondye k anndan nou. E fò m di lemond sa tou, e fò m di lemond sa tou, ravisè yo boule kay mwen, Yo fè m yon pakèt bagay. Yo boule kay mwen, m pa gen kay la pou m rete. Yo boule rad mwen. Yo boule tout bagay mwen nèt. Men m te di Bondye, lè jou m ap tounen nan prezans ou, pa kite m ak kay m te travay vòlò fè. Pa kite m a lajan vòlè. E sa fè m fè zèv. M fè, se lè lajan vòlè a fini lakay mwen la, se lè a m pran Jezi. Jodi a ti rès ma lajan vòlè a sa lakay pa. Amen, amen, amen. Ti chemiz sa nou wè sou mwen an, sèl li menm mwen genyen kòm nèg ki vin pran Bondye. E m pa bezwen òf nan men pèsòn, nan men Letènèl mwen bezwen òf. Amen, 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 amen. Pou moun pa konnen se mande ou vin mande yo. Yo, non, m pa bezwen anyen nan men pèsòn. Lakay mwen, m te gen 13 machin, m kite yo, e pa revoke yo te revoke m nan baz la, se mwen ki te kite baz. Wi, tout moun konn sa, tout moun konnen sa. Yeah, e m kite l avèk pil kepi, pil tenis, pil mayo, pil bagay. M kite yo, m renonse a tout, paske lè nonm rich la t ap swiv Jezi, li te di l ke je dwa fè pou eritye le wayòm dè sye. M te ba l tout pwen yo, li te di l respekte tout. Men Letènèl pa t ko manyen byen nan. Lè Letènèl di l konsa, vann byen w separe l ba pòv, li te vire avèk yon regrè. Men mwen menm m pa vle pou se byen ki pou fè m pa eritye le wayòm dè sye. M pa vle pou se zam, m pa vle pou se lajan, m pa vle pou se machin. Dayè zye m te peche m sèvi Bondye, nan yon lagè m te ale Bondye rache l. Mwen tout te peche m sèvi Bondye, nan yon lagè m te ale, ponyèt mwen te kase. Pye m te peche m sèvi Bondye, nan yon lagè m te ale, pye m te kase. Men kounye a Bondye met tout bagay li yo nan mwen pou m preche levanjil, m p ap okipe pèsòn. Que l'Éternel combattra pour vous et vous gardez le silence. Pastè Locha Remy, fè travay ou, nou p ap fè l pou lemond, n ap fè l pou Dye. Dakò. Amen, amen, amen. Enben nou pral priye avèk ou kòm sèvitè a sot di nou pa ka pèdi tan. Si gon bagay pou fèt la fèt aprè. Men sa ki enpòtan, nou pral priye ansanm avèk ou, ou pral repete ansanm avèk mwen mo ou pral repete aprè nou konnen tout moun pral leve vwa yo, epi ou pral repete aprè mwen pou kapab pran desizyon an piblikman, epi se paske fòk se bouch ou pou kapab temwaye l, labib di si nou konfese, si nou konfese ke Jezi se pitit Bondye n ap sove. M pral di sa m ap di yo, epi ou menm ou pral repete ansanm avèk mwen. Talè Pastè bon m ale bon m al pran brikè pandan m fin repete yo pou nou tou boule yo. Wi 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 alelouya ou mèt al pran. Bon m sot deyò map sot deyò map sot deyò pase fò nou trè vijilan pase ou konprann m te gen ti sigarèt la tou mwen pral boule yo. Wi pa kite anyen menm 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 ou konnen kapab mete pye achopman ant ou menm avèk Bondye w pa kite anyen menm nap boule tout sa ki move yo. Mezanmi nou pap ka pran apèl silvouplè nou pap ka pran apèl Pa kounya pa kounya pa kounya fon ti tann toujou. Silvouplè. Wi se lajan pastè a te libere te bay ki fèl te jwenn liberasyon. Parèt nap gentan wèw. Cheri kenbel paske. Yeah pa gen pwoblèm. Dakò. Banm chèche. Pou moun ki pa konnen moun ki tap pale a la, se Zo alyas Ti David ki se ansyen chèf gwoup gang 400 Mawozo a kap dirije pa Lanmò 100 Jou. Se li menm kap pale avèk pastè Locha Remy jounen mèkredi 16 mas 2022 a. Aktyèlman la li fè 10 è 3 minit. Misye remèt Bondye lavi l. Wi pa gen pwoblèm. Ou mèt sòti nap tann ou. Nap tann ou. Ou mèt sòti. Nap kite l la depi ou parèt nap Anpil bagay pral fèt la. Pataje, pataje. Ou mèt sòti. Ou mèt sòti deyò al chèche wi nap tann ou. Waw gade bagay yo cheri. Ok men yo. Devan je lemond men yo. Men sigarèt yo. Ou non wè yo? Wi wi map fè yo wèl konnya. Ok men yo, sa se premye mouchwa. Eske lemond wè premye mouchwa? Sa e sa t konn nan kou m nan. Pataje, pataje live la, pataje. Nou wè l? Wi, wi, m panse ap wè l, paske li gentan parèt nan ekran. Montre l byen pou ou. Ok. Sa se Talè, sa yo, sa yo pa ka gen pouvwa sou mwen ankò dan le non de Jezi Kri de Nazarèt. Amen, amen o non de Jezi tout fòs dyabolik al fè wout yo al presipite w dan labim kounye w lib ou se pitit Bondye menm jan anfan pwodig la. Wi ok sa se sa se grenn bal li te gen ladann Ou pat pran nan bal o non de Jezi. Sa pa ka fè anyen non gen Ezayi 54 vèsè 17 tout am a fe fòje kontre mwa sera san efè. Ou pat konn pran bal tou. Ou pat ka pran nan bal. Ou pat ka pran nan bal tou. Non m pat ka pran nan bal men avèk Bondye la m pap pran nan bal m gen Ezayi 54 vèsè 17 avèm. Amen amen amen. Tout Gwo bagay wi kap tout fèt la. priyè m te gen yo depi yèswa Letènèl pran tout sa se Sa se dlo maji pou men. Men nou wè dlo maji a? Men, m jete sa. Sa e dlo mò. Amen, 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 amen. Nou pap kite anyen menm. Men, men ou sa ankò, sa de, w ap wè pastè, w ap gade? Wi, n ap gade, wi, n ap gade. Le mond antye ap gade w la, le mond. Men, men nou wè kòman sa ap fè kim? Wi wi. Ou konn kòman lap fè ki? Pataje live la pataje. Sa se dyab sa se dyab de gangan kontre. Nou pa ka pa renmen koze pèp la vre. Sa se mwen menm. Pataje pataje. Sa se sigarèt. Sa se sigarèt yo. O non de Jezi m revoke w. Renonse a bagay sa yo. Renonse a bagay sa yo. Koze pèp la k avè nou la. Pastè priye avèm pou nou pou nou boule yo pou nou voye ale. Paske mwen m gentan gen pouvwa sou yo depi yè swa. Ok pa gen pwoblèm map di map map di yon seri de pawòl epi wap repete ansanm avèk mwen. Ok. Ok. Di, Pè Selès. Pè Selès. Dye Toupwisan. Dye Toupwisan. Mèt syèl yo, mèt tè a. Mèt syèl yo, mèt tè a. Ou menm ki kreye tout bagay, ki gen tout pouvwa. Ou menm ki kreye tout bagay, ki gen tout pouvwa. Ou di nan pawòl ou lan Women chapitre 10, le vèsè Le verset 9. Alo? Ou di lan pawòl ou, lan Women chapitre. Ou di lan pawòl ou. Lan Women chapitre 10. Nan Women chapitre 10. Vèsè 9. Vèsè 9. E 10. E 10. Ou di, si tu confesses de ta bouche. Si tu. Si tu confesses de ta bouche, wi. Si tu confesses de ta bouche. Le Seigneur Jésus. Le Seigneur Jésus. Et si tu crois dans ton cœur. Et si tu crois dans ton cœur. Que Dieu l'a ressuscité des morts. Et que l'a ressuscité des morts. Et que Dieu l'a ressuscité des morts. Et que Dieu l'a ressuscité des morts. Tu seras sauvé. Tu seras sauvé. Car c'est en croyant du cœur. Car c'est en croyant du cœur. Qu'on parvient à la justice. Contrairement à la justice. Qu'on parvient à la justice. Qu'on parvient à la justice. Et c'est en confessant de la bouche. Et c'est en confessant de ma bouche. Qu'on parvient au salut. Qu'on parvient au salut. Pastè m sant, pastè m sant yon bagay k ap mache nan menm wi. Alelouya se Kris kap travay pou ou lap met dyab yo deyò konnya se lespri Bondye kap pran plas anndanw alelouya alelouya M wè nou. Nou la. Pataje. La droite de l'Eternel manifeste sa puissance. Alelouya! Deyò demon, deyò dyab plonje nan labim. O non de Jezi. Alelouya! Nou pa pou dyab ankò. Se pou Jezi n ye. Amen. Se pou baz yo kraze, pou yo bay Jezi vi yo, pou yo konnen se Letènèl ki è Dye. Ou pa ka touche wen Letènèl pou rete enpini. Men Bondye m mande w gras pou yo. O non de Jezi. An nou kontinye frè m. Live la merite pataje. Selon ce que, selon ce que dit l'Ecriture. Pataje live la. Selon ce que dit l'Ecriture. Quiconque croit en Jésus-Christ. Fè l rive a 1000 moun. Quiconque croit en Jésus-Christ. Ne sera point confus. Ne sera point confus. Di Seyè. Senyè. Site non w, di mwa entèl, site non w. Mwa da, mwa frè David. Aswè a. Aswè a. M pran desizyon mwen. M pran desizyon mwen. Pou m remèt vi m a ou menm. Pou m remèt vi m a ou menm. Senyè. Senyè. Ou soti lwen avè m. Ou soti lwen avè m, Senyè. Jodi a. Jodi a. Pou m retounen a ou menm. Mwen retounen a ou menm. Pè Selès. Pè Selès. Mwen mande w lan non Jezi pitit ou a. Mwen mande w nan non Jezi pitit ou a. Ou padone tout peche m yo. Ou padone tout peche m yo. Tout krim, tout mechanste ke m fè yo. Tout krim, tout mechanste. Tout ti machann, tout timoun, tout granmoun, tout moun m te detounen, m mande pou padone m de yo. Amen alelouya m mande w papa. M mande w papa. Fè m gras. Fè m gras Senyè. Resevwa m nan wayòm ou an kounye a. Resevwa m nan wayòm ou an kounye a. M pa pitit dyab ankò. M pa pitit Ogou feray, m pa pitit twasi twasa, mwen pa pitit grann Brijit, mwen pa pitit Èzili Freda, m pa pitit Èzili Mablan, mwen pa pitit Ogou je wouj, mwen pa pitit krak dyab ni sou bò manman ni sou bò papa, m se pitit Letènèl vivan. Amen Seigneur men vim ba ou fè sa w vle avèm kounye a. Senyè men vi mwen ba ou fè sa w vle avèm kounye a. Jamè pa kite m al nan sèvi dyab ankò. Jamè jamè senyè olye m tounen nan dyab pito pran m pap tounen non non mwen pap tounen pap tounen. Gwo gran konfesyon frèm gwo konfesyon m konnen ke jodi a depi kounye a m konnen m sove. Wi Magda wi Magda. M konnen depi kounye a menm mwen sove e m sove m ret sove paske travay ou te voye m fè nan lemond lan ou di mwen fèl deja kounye a travay fizik la ou voye m fèl m fèl e jounen la mwen fèl konsa senyè men kounye a m nan fè travay espirityèl. Amen di mwen sove. Mwen sove. Mwen sove. Mwen sove. Mwen sove. Mwen sove. O non de Jezi. O non de Jezi. Dyab pa gen pouvwa sou mwen ankò. Dyab pa gen pouvwa sou mwen ankò. O non de Jezi. O non de Jezi. Amèn amèn amèn. Amèn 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 amèn. Ok Nou pral priye ansanm avèk ou. Ou pa pran ekran ankò non. Nou pral priye ansanm avèk ou. Epi konnen ou mèt toujou rete kote ou ye a, nou pral priye avèk ou. Donk, m kwè ke tout moun ki deja ap gade nou la a, e m retire vizaj nan ekran, m kwè kèlkeswa kote ou ye a tou, ou pral fèmen zye w, nou pral fèmen zye nou, nou tout nèt pral fèmen zye nou, e pou nou kapab priye pou frè nou David. Maten an ki konfese devan lemond, konfese devan limanite e ki aksepte Jezi pou l retounen pran plas li, pou l mache avèk Jezi, paske l di l te fè dezan edmi t ap mache a Bondye, men sousi grangou, pwoblèm lavi te fè l tounen. Non, dezan edmi, dezan edmi nan fòmasyon, wi, dezan edmi ap aprann, men san konte lòt sa ke mache legliz, dezan edmi nan lekòl tewoloji. Ok, tande tout bagay. Dyab la rale li met deyò. Nou konnen gen anpil moun, nou te konstate sa, byen ke m pa t kontan fè rankont avèk vrèman moun lè ke yo te pran m nan. Men sa ke m ap di, gen anpil moun ki nan bagay sa, se nan sousi lavi. Pa gen pwoblèm peyi, yo pa ka manje, yo oblije al chèche yon kote, yo gen fanmi, yo gen pitit, gen madanm, yo al chèche yon kote. Sa k fè, nou toujou priye pou yo. Depi avan ke yo te pran m, m te toujou fè tèt mwen devwa, mande Bondye gras, paske Satan ka sèvi yo. Men jodi a, men Bondye ban youn nan tèt yo, nan premye tèt nan baz la, paske li di l, mwen menm lè yo te pran m nan, m pa t ka di nan bay 400 mawozo, paske m pa t menm konn kote m te ye, paske depi yo te pran m nan zye m te bande, m pa t konnen e kote yo t al avè m nan se nan tèt mòn, kote ke m pa menm konn kote m ye jiskaprezan, m pa t menm konn kote m te ye, m pa ta ka idantifye pèsòn. Men jodi a, men li menm k ap pale, se li k di l, se pa mwen k di l, Ke Bondye nan gras li, nan mizerikòd li kapab touche tout baz la e nou kwè gen mirak toujou kap fèt paske on ne touche pas un homme de Dieu, on ne touche pas un serviteur de Dieu, on ne touche pas un oint de Dieu pour rester impuni. Mwen menm m mande Bondye gras pou yo, se gras pou l chanje vi yo e pou yo kapab vin des serviteurs de Dieu tankou frè nou David aswè a. An nou leve vwa nou pou nou priye pou li. Ou mèt pwostène w kote w ye a, koube w epi fèmen zye w, nou kwè lemond kap priye pou w la. Menm jan lemonn te kanpe lè yo te pran m nan, se yon evènman sa te ye dan limanite, e m kwè se premyè fwa sa fèt. M kwè sa se gras Bondye. M pa t anyen pou m ta benefisye jan de bagay sa yo. Men Bondye te mobilize lemonn. E m kwè jan l mobilize, te mobilize lemonn pou mwen an, m kwè se konsa l ap mobilize e mond lan pou frè nou David ki deja bay Jezi vi l ankò aswè a, e ke tout baz yo, kèlkeswa baz yo, e se konsa m konnen tout va vin jwenn Jezi pou la gloire de Dieu, e nou kwè peyi Dayiti va tounen, alelouya, va tounen nan le kalm, nou va gen peyi ki te rele perle des Antilles a, li p ap yon poubèl ankò, li p ap yon tèren de mechanste, de kriminalite, li p ap yon tèren kote moun, tout moun nan lari pè, tout moun pa ka mache, peyi a envivab, peyi a, tout moun nan strès, tout moun nan pè, e kòmsi se jou ou wè a, se jou yo konte nan peyi Dayiti, les choses tournent à l'envers, men Bondye kapab remèt peyi Dayiti ankò a la vi, paske l di akoz les élus, les jours seront abrégés. Kèlkeswa kote w ye a, di yon mo pou sèvitè lan, e nou pran otorite avèk tout onksyon, otorite ke Bondye ban nou, etanke pitit li, nou pran otorite tout demon sa yo, non sèlman nan tèt David, kòmanse nan tout baz yo, nou mare yo, nou minote yo, nou anchennen yo, o non de Jezi, nou presipite yo pou yo plonje nan labim e ke peyi sa kapab gon souf moun kapab fonksyone ladan l. Senyè, yo remèt frè nou David e li pran desizyon an e li k aksepte pran l e li di l pran l e l pa pran nan kachèt, li pa rele moun vin priye pou li a de, li pa rele moun vin priye menm anndan yon legliz, men sa a la face du monde gen dè santèn de moun Senyè Dye, dè milye de moun k ap gade la Senyè, alò ke nou wè nan ekran nou, o Senyè, ki bokou pli lwen ke sa nou te gen yè swa k t ap gade nou lè nou te vin fè remèsiman. Men aswè a, trè espesyal, avèk otorite ke ou ban nou, etanke sèvitè, sèvant ou, e tout frè n sè nou yo ki anba live lan, kèlkeswa kote yo ye, des hommes de Dieu, des femmes de Dieu, nos modérateurs, nos modératrices, nos enfants dans le Seigneur, nou leve vwa nou, nou liye yo ansanm, nou mare tout dyab sa yo, nou mare tout demon sa yo, nou plonje yo nan labim, pou yo sot kote yo soti a, pou yo pa tounen nan tèt moun, pou yo ap fè moun fè mechanste, gen anpil moun ki inosan, dyab la Seyè, posede yo, dyab la aprivwaze yo Seyè Dye, dyab la mete yo nan sitiyasyon, jodi a olye yo sèvi yo, etanke ou menm ki kreyatè yo, yo prefere sèvi dyab, men anvan kolè ou tonbe sou yo Seyè, n ap mande yo padon pou peche yo, padon pou peche yo, padon pou peche yo, e presipite dyab la pou ouvri zye yo, pou fè zye yo klè Seyè Dye. Tanpri Senyè, ouvri zye yo pou yo vin jwenn mèt yo, pou yo tounen vin jwenn mèt yo Senyè, e ke dyab pa gen mwen enfliyans sou yo, e ke peyi a kapab mache nan lapè. Nou remèt frè nou David an tèt li, nan pye l, nan zong pye l, nan tout li menm Senyè, posede l pa mwayen Sentespri w, e tout dyab ale, menm jan l ap boule dyab yo, menm jan l ap boule demon yo, nou jete yo nan labim. Ke yo pa gen dwa sou mwen, ke yo pa gen dwa sou madanm mwen, ke yo pa gen dwa sou pitit mwen, ke yo pa gen dwa sou tout moun ki anba live lan, pou ministè mwen, ke yo pa gen dyab sou legliz k ap sèvi w fidèlman, ke yo pa gen dyab sa yo pa gen enfliyans sou ankenn sèvitè, paske movèzespri an lè l soti, fò l jwenn kote pou l ale, men nou mande w Seyè, nou drese yon tab devan tout advèsè sa yo, pou. tout pitit ou yo, tout la voix de Dieu, tout Ebenezer, tout sen yo k atravè lemond, ki t ap jemi, ki t ap rele, ki t ap mande priyè pou mwen, Senyè, mwen remèt yo ba ou. Nou mande w gras ou, nou mande w mizerikòd ou pou yo, Senyè. M konnen yo pral chèche lye pou yo refijye yo, men nou rann yo sanzefè, nou rann yo inaktif, nou rann yo inoperan, e pou yo san fòs, Senyè, jiskaske yo kite peyi a, y al kote yo soti a, oubyen yo plonje nan labim. Men nou pral boule yo, tout sa ke te gen sèvitè a pran, yon Seyè Dye, yon viv plezi, yon jwa endizib, pou l boule yo a la fas du monde, ke non w va glorifye. Beni David pou nou, wen David pou nou, Seyè, ranpli l nan moman sa a avèk Sentespri ou, bouche tout twou ènmi an te ka jwenn pou l antre, libere, libète m mande w pou li, o non de Jezi, libète, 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 viktwa, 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 vi pou li menm. O non de Jezi, pitit ou an k ap viv, k ap renye o syèkle dè syèkle, ke anj ou kanpe bò kote l pou arache l de tout danje, o non de Jezi. E n ap boule, Senyè Dye, de lwen nou mete tout nou menm ansanm, kolektivman, nou pral boule tout demon baka sa yo. E m kwè kounye a se ou menm k ap sou li. Li te di l pa t ka pran zam, se kounye a vrèman l ap ame. E ke volonte w fèt nan lavi l o non de Jezi. Se pa volonte yon moun, se pa volonte dyab. Nou konnen ènmi an pral sènen l, men m mande w rann li fò plis ke jamè e ke li menm pou ènmi sa yo pa ka kanpe devan l o non de Jezi, o non de Jezi. Amèn, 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 amèn. Dakò sèvitè, m kwè ke nou sot fè priyè pou ou. M kwè kounye a o non de Jezi nou kapab di w ou lan grand famiy lan, la famille de legliz, la famille de Jezi, ou lan grand famiy lan e m sur e sèten oh nou genlè gon bagay ki pase mal olye ke m ok dakò e m kwè w lan grand famiy lan, la famille de Dieu. Kounye a ou fè pati de famiy lan e m kwè ke Bondye nan gras li nan mizerikòd li gentan resevwa w paske se pa yon aza k fè w pran desizyon an se Bondye menm paske kote w soti la a ou pa ta ka pran de tèl desizyon Bondye pi fò pase ènmi nou yo e m ap di w tou kote m te ye yo te mete m nan se sèl Bondye petèt N ap pale, nou gen pou n bay kèk temwayaj, se sèl Bondye ki te ka mete m deyò. Se sa k fè se sèl li menm, paske se li k pi wo, ki pi gran, se li k pi gran, ki fè m te ka deyò. Fon ti tann mwen moun nan, fon ti tann mwen. Mwen menm osi tou, pou kote m te soti, pou kote m te ye, w ap tande m pastè? Wi, m ap tande w. Mwen menm, pou kote m soti, pou kote mwen menm mwen soti, pou antre m te gentan, pou antre dyab la te gentan antre m. La a, se Letènèl sèl ki ta fè m kite 13 machin sa a. Se Letènèl sèl ki ta pou fè m kite tout machin sa yo, tout lajan, yon valiz lajan nan do m. Men Letènèl sèl ki ta pou fè m kite bagay sa yo. Ou konprann? Tout, tout, tout lè byen materyèl, m te resevwa tout. Kay, m te gen tout. Men m dakò renonse kay mwen, kay la yo boule l. Men sa pa anyen. Nivo kominikasyon m avèk Bondye pi wo pase kay, li pi wo pase lajan, li pi wo pase lajan, li pi wo pase machin. E m dakò preche levanjil mwen an mwen menm avèk yon sèl soulye menm jan m te konn preche l lontan an. M dakò preche l avèk yon sèl chemiz, yon sèl vès. Bondye p ap kite sa. Paske mwen menm mwen m kwè. Bondye p ap kite sa rive. Depi nan tan lontan, Sa klè levanjil la antre nan mwen poul fè ravaj, grangou, lamizè ralel. Men kounya Bondye fèm al viv tout sa kem pat viv nan lemond yo, e kounya lal fè si yon moun ofrim yon lajan poum bal yon levanjil pou lajan, map dil tout gras Bondye se pou granmesi. Amen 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 wi gloire à Dieu gloire à Dieu men kote bagay yo nou pral boule yo wi. Mwen vle pou 2 frè. M vle pou de frè ki gen fòs nan Letènèl pou yo ede m priye. E m ap bay nimewo telefòn mwen, se pa pou lè payen, e pa pou payen k ap rele m, k ap vin mande m dosye de baz. Non, okenn jounalis pa rele m pou vin mande m kras entèvyou de baz. Jamè. M pap fè l. W ap mande m entèvyou pandan m ap preche w levanjil, levanjil la ap pase sou tout movèzespri. Sa se misyon m sa pou m kwape movèzespri. Sa se misyon m sa. Sa se don evanjelis Letènèl li te ban mwen depi lè ke m te batize nan legliz de Dye di tan de lafen. Pou sa. E se la m te konn preche levanjil, de Dieu en Christ Dimiso, m te konn preche levanjil nan tout zòn sa yo, m konn fè evanjelizasyon, men dyab la te wè kòman ke m t ap evolye, grad li wè m ta pral pran nan legliz la, l rache l li te ban mwen nan lemond, men mwen menm Letènèl repran m ankò. E manje pa ka tante m ankò, ou konprann, e machin pa ka tante m, ou konprann, e lakay pa ka tante m ankò, non jamè. Ay Letènèl, Letènèl te livre m o dyab menm jan l te livre Jòb men l te di w pa ka tiye w. M al nan lagè, pye m kase, pwent mwen kase, je m pete, m pran 8 kout manchèt nan tèt. Letènèl fè m wè dyab la pa ka sove m. Si dyab la te ka sove m, m pa t ap pran nan kout manchèt la. Ou konprann? Wi, wi se vre m pa pran nan bal. Men si se dyab ki t ap sove m, fò m pa ta pran nan manchèt tou. Du fait que Letènèl revele m yèreswa, m te pran nan manchèt, kòman w te fè pran? Yo te ka. Mwen retounen ba ka Letènèl. M di Bondye, m ap mande w pou w kenbe m. Jou w ta wè m ta fè efò ke se tounen pou m pral tounen, ke pran mwen. M a sove. Pran m. Paske sa terib anpil. La sonde la trompette de Dieu. Epi pou fè pou anpil moun kite m pou jan ke m te aprann fòmasyon sa a. Pou jan ke m te aprann Bondye, pou jan ke m te aprann Jezikri. Matye 5 vèsè 3, m vle ere pòv an espri, e pa pòv a lajan, e pa pòv a manje, e pa pòv a machin, m vle pòv pou anvan m sòti pou m di Senyè pran devan. Amen, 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 amen. Men kot bagay yo, nou pral boule yo wi. Wi, nou pral boule bagay yo. Nou pral boule a la face du monde. Wi, nan Nan je lemond. Wi nan je, nan je. E panse avèk tout lakay ou nèt, ou wè si pa gen anyen ou kite. Pa kite anyen pou mete pwoblèm nan lavi. Non m pa anyen menm. Ok. E m ap boule w. Ay Bondye gentan ban m pouvwa a deja. Pastè w pap fè kras deklarasyon sou yo? Non o non de Jezi nap boule yo nap boule yo met dife ladan yo o non de Jezi. Ok. Map boule w nan le non de Jezi Kri de Nazarèt paske gras mwen sifi. Sa se ou mèt fè deklarasyon di o non de Jezi map met dife sou ou. O non de Jezi kote m te pran non an se pou nan jwenn mèt non la. Tout espri yo pa gen pouvwa ni sou madanm ni sou pitit. Yo konnen yo pa ka konbat avèk fòs de Jezi Kri. Amen. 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 Yo pa gen pouvwa sou nou, yo pa gen pouvwa sou menm moun ki anba live la. Men wi non ou pa gen pouvwa sou kras moun menm. Amen amen. Sa se Bondye kap fè travay li. Bondye fè travay li janl vle. Di tout vye espri enpi yo la se pou nou tout kankannen menm jan van ap desann poul desann avè nou ale pou nou boule yo dan le non de Jezi Kri de Nazarèt. Amen amen. Nou pap fè lòm plèzi men se Letènèl sèl nap fè plèzi. Amen. Ou poko pase alimèt la. Pase bon. Ou poko pase alimèt la? Brikè oubyen nenpòt sa w pase. On brikè wi. Ok. Yap pa okipe pa wè kote m ye a yap boule yap boule yap boule pa okipe yo. O non de Jezi dife ap pran ladan yo. Menm lè yo ap fè rebèl pa okipe yo. Tout fòs gentan soti deja. Met dife ladan yo. Si yo pa vle ale yo pou yo boule ak tout vye bagay yo. Amen. Mezanmi pataje live la m gen 700 moun si 700 moun sa pataje nou a konbyen map vini map gen 1400 patajel live la gou patajel patajel sak fè mwen m pote tout bagay pou nou wè nou pap pèdi anyen la patajel patajel Se misyon nou gen misyon nou nou pap sèvi a dyab. Wi yo te vin pou dejwe w men le senyè sove w anba men yo. Pa okipe yo. Misye yo se te pou yo te pèdi w nèt, men le Senyè sove w anba men yo. Tu me poussais pour me faire tomber, mais L'éternel m'a secouru. Oh yes, oh yes, oh yes. Mete dife, mete dife, mete dife. Nou poko ka nan apèl kounye a mezanmi, nou poko ka nan apèl. Fon ti tann nou mezanmi, fon ti tann nou silvouplè. L ap pase a nou. Ou pa si w te gon ti gaz, li ta prale pi rapid. Ou pa gen ti gaz. Te gon ti gaz. Talè. Y ap boule. Talè, m ap pa. Pa okipe. O non de Jezi e pou dife e pou dife a pran dan le non de Jezi kri de Nazarèt dife se pou pran o non de Jezi pran dife se pou pran. Amen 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 amen. Talè bon mal bon mal chache yon chache. M pa ka rive a 1000 moun vre. 717, m pa ka rive a 1000 moun. Si 700 moun sa pataje, m ap rive lwen wi mezanmi. M pote l pou nou, n ap viv li la. Talè chache a la jwenn, m gentan jwenn chache. Pataje, pataje, pataje. Louise Noël, pataje. Rita Pierre, pataje. Jean Badet, pataje. Rita Pierre, Badet, pataje, pataje live la. Fè l rive a 1000 moun. Pataje, mwen bezwen, mwen bezwen. Lisette, pataje, pataje live la. Marie Jocelyne, pataje, pataje. Royaume d'amour et d'espérance, pataje live la. Louise Noël, pataje. Caroline Noisy, pataje. Merci Caroline. Pataje. Ti Kobi, pataje. Joanne Ba, pataje. Mèsi. Patricia Séjour, pataje live la. M ap bat nou. Delin Cadet, Nolphine. Gloire à Dieu. Anniche, pataje, pataje. Koze pèp la pote live pou nou la. Fè m pase a 700 men nou si nou te si nou fè li va e sa nèt. Ok, mèsi Joanne Ba. Anne pataje Anne. Claudine Philippe Jean pataje. Calix Marie Jocelyne Guerlé Cadet. Kenbe la boule, chante, chante. Mèsi, mèsi, mèsi. Cadet. Santi yon bagay ki sot nan menm. Alelouya. Wi nap tann nèg sa yo. Men ya boule, ya boule chante. Huguette. Chante. Pran sa mezi w chante. Nadège Alcide. Oh, m pa wè Nadège Alcide wi mesye. Pou prezans ou. Mwen vle wè glwa ou. Caroline Thibault Latortue. Bon bagay. Mwen vle wè glwa Gary Métayer. Pataje live la. Fè m rive a 1000. Ketsia Dorélus. Pataje. Marie Charles. Rosedaline Simili. Pataje. E la pou nou ankouraje. Epi abòne. Konpa depi dyab. Nou te Jezi kite Nazarèt, se pou n ale. Pou n pa gen pouvwa sou Dife, dife, dife. O non de Pou n pa gen pouvwa sou Amen. Dife, Gade, oditè yo, tout zanmi entènot yo, gade dife, gade dife k ap pran. O non de Jezi de Nazarèt. Se pou Bondye ba w menm pwisans lan, menm pouvwa. Se pou Letènèl fin fè travay yo. Se pou Letènèl fin ouvè pòt yo. Se pou Letènèl ouvè chemen yo. Se Letènèl ki è Dye. Se Letènèl ki è Dye. Ke mwen menm pou ke pouvwa sousi lavi. Lè byen materyèl pa dwa gen pouvwa sou kò sa ankò. E mwen t konn konte frè nou fèm sa men jounen jodi m viv tout sa ki te gen nan lemond deja men sa sa tout est fini pou dyab nan lavi. Amen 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 Plas a lespri de Dieu pou abite w. Amen. Amen amen Gloire à Dieu. Yap. Yap boule, yap boule. Yap boule, yap pran dife la. Thank you. E m kwè tout, tout, tout zanmi entènot nou yo, gen plizyè chèn ki gentan kapte nou la, gen Chili, gen Ayiti, gen tout kote la, gentan ap Se ansyen chèf, ansyen chèf baz 400 mawozo a, Claudy David revolisyonè, e Bondye te voye fon travay dan lemond, li fin fè travay la dan lemond, e e e li fè kounye a l t ap fè l fizik, kounye a l fin ak fizik la li pral spirituel. Paske bagay la se pa kont moun, se pa moun pou nou tiye, se espri nan moun nan pou nou tiye. Nou pa ka nan tiye moun, moun nan pa an afè avèk nou menm paske Bondye toujou bezwen moun men se espri ki nan li a. pou nou priye pou chase tanp. Wè, cupcake. Bondye fè m se vèsè a m konn pase ap chache vèsè a. Se kont lè movèzespri ki nan lye selès n ap batay. Mete dife, mete dife. Kont lè movèzespri ki nan lye selès. Mèsi, Dikobi. Se pou tout ti jèn nan peyi a. Yo pran gang pou yo konnen mwen menm m te pi fon pase yo, son premye chèf mwen m te ye Bondye pran m se pou Letènèl chache toujou. Amen li fenk kare chèche bon pipo. E nap tann anpil lòt toujou. Wi. Nap tann anpil lòt. Li fenk kare chèche. Wap bezwen okipe w frè David. E map di lemond, e map di lemond, e map di baz 400 mawozo, men dyab la, li boule w. Avèk Jezi m ye kounya. Amen amen amen. A Jezi map mache. E gen lòt ankò wi gen lòt ankò lan baz la kap vini. Gen lòt ankò lan baz la kap vini. Lanmò 100 jou pou vini. Pastè m kite yo fin boule mwen menm mwen antre sa pa gen pouvwa ankò sa pa gen pouvwa sou mwen ankò se gras mwen sifi. Ou te di wap bay telefòn ou. E Trè frè ki pou edem priye m pa bezwen frè payen ki pou vin ki pou vin avèk byen lespri m menm wap relem edem priye edem priye m pa bezwen ke letènèl fè tout sal vle fè nan lavim moun pa vin relem pou vin pou vin mandem dosye pou bay. Ah wi non menm mwen kèm kontan. Letè sou sou wap vin priye e priye pou di. Si yo bezwen mande si yo bezwen mande ya mande letènèl. Men pa ou. Mèsi Dikobi. Si yo bezwen mande m, mande Letènèl. Mwen menm mwen m la pou m chache move lespri nan tèt moun sèlman. Amèn, amèn, amèn. Plis 52. N ap note. Plis 52. Mezanmi kretyen yo, note li di nou li ta renmen nou note pou nou ede l priye. Plis 52 l di. 900. 962. Plis 52 962. Plis 52 962. Ekri l pou nou. Moderatè nou ekri l pou nou silvouplè. Ekri l pou nou. Moderatè yo ekri anba live lan pou nou. Plis 52. 962. 962. Wi. Se gras a Zo 207. ki fè pastè a libere. 207. 13 35. 13 35. Bon bagay Dikobi. Ok nimero telefòn sa li la pou moun edem priye pou dyab la pa gen pouvwa sou mwen ankò Amen. E pa palem de baz liv la map chachel mwen pa wèl letènèl fè afè janl vle janl lèl vle kotel vle. Amen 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 donk map reprann nimero telefòn reprann li pou li sè Remy e nou mande o moderatè nou yo tou makel pou nou pandan nap bay li 52 pa twò vit plis 52 plis 52 962 962 207 207 13 35 13 35 ok m wè yo gentan ap makel nan ekran la donk sa Men banm mande banm mande banm mande frè David yon bagay frè David kote madanm ou? Madanm mwen la wi. Ok madanm ou eske madanm ou dakò avèk desizyon sa w pran la? Son sè legliz wi li te toujou ap priye tou wi legliz li gen 10 ans legliz. Ah bon ebyen l rale w tande l yo di al rale w. Sa vle di sa vle di madanm ou li legliz li menm? Li gen 10 ans legliz li batize e li batize li gen ou kwè li pa gen 8 ans batèm. Oh mezanmi Enben li rale w Letènèl voye m vin chèche w mwen menm Enben jodi a yo a konprann yo a konprann Frè legliz la mwen m kwè pastè legliz mwen menm lè m pap site non l men li menm m kwè tout fòm e tout e staff ki tap fè fòmasyon avè m yo m kwè tout konnen e m kwè tout wè sa map fè a la pase M gen pastè on pastè ki te kanaran depi lè ke m kite legliz m wè l map kache paske l te renmen m anpil lè l al fè fòmasyon pou m avè l pou m ap chak sa l di pou m ap pase on vèsè anba lè ke m te chite li te kriye anpil ki se pastè Jean Luc nan kanal e pastè m voye salye w Bondye retounen m vin jwenn nou ankò e m di Bondye mèsi. E sa ya tout sanfwa m, e ke e avèk tout sanfwa m, Letènèl pap kite m fè ba, jamè jamè, paske l te voye m vin, paske lanvi lemond, ke m pa t ko viv. Ou te voye m al viv yo, e Letènèl bay dyab la pouvwa pou l plonje m. M p ap tounen pou m pa pèdi lòt la. Si m tounen nan lemonn, m ap pèdi lòt grenn je a. Amèn, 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 amèn. E si m tounen, m ap pèdi lòt ponyèt la. Si m tounen, m ka pèdi lòt pye a tou. Paske Letènèl te bay dyab la on pouvwa, pran yon pye, on ponyèt, on je. Ah bon? Ah, ou pa gen yon pye la? M te gen yon pye kase, 17 desanm ane pase, m te gen yon ponyèt kase, 17 desanm ane pase, m te gen yon je pete, 17 desanm ane pase. E m ap di tout baz an jeneral, tout baz an jeneral, baz 400 Mawozo antyèreman mesye, m ap goumen kont lè movèzespri ki nan lye selès. M la pou m pale de èlmi an. M pa la pou m site non moun. M ap pale de èlmi an, m ap pale de dyab la. E se dyab la m bezwen la nan moman la pou m kraze. E kras moun pa fè pou mwen, paske pisans la te nan mwen deja, pastè Locha Remy anrejistre jodi an. Pa lòt moun. Amèn, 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 amèn. Ou konn sa n ap fè? E se sous li lavi ki te fè l konba. M kwè ke aswè a, yo tande telefòn nan, ou sou WhatsApp tou, yon moun gen dwa bezwen w, li rele w dirèkteman sou WhatsApp. Men pa bliye l di w, moun pa rele vin pale l de baz, de kwakseswa, rele l pou n priye avèk li. Non, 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 non. Pa pale m de baz. Oken jounalis pa rele m pou entèvyou. Non, non, m pa pran l nan men w. Kounye a, yon legliz ka rele m paske m konn fòme jèn, voye batize tou. Kòm di sa m son fòmatè nan Jezi Kri. Sa k fè, lè m rive nan baz la, nivo m te twò wo pou nèg yo. Pandan dezan edmi m pran premye chèf, m pase premye, m pase chèf bakòp, m pase twazyèm chèf, m pase m vin pran premye. Sa se gras fòs lapawòl de Jezi Kri. Si yon moun ap rele m, Pale m de Jezi e m ap pataje vèsè avè w, m ap fè fòmasyon avè w, si w pa gen fòs, m ap ede w goumen avèk demon. Men pa pale m de baz, non, non, m pa gen bouch mwen pou m pale de choz enpi, m gen bouch mwen pou m pale de choz sanktifikasyon. Amèn, amèn. Ebyen ou konn sa n ap fè. Levanjil di wayòm. Amen. Ou konn sa n ap fè, genlè demen si Dye ve, menm si se yon inè de tan n ap pran, ou ka fè yon ti pale toujou. Paske m santi fòk nou al repoze nou, fò nou ale di Bondye mèsi e m kwè tout moun yo tande tout bagay, se pa yon bagay nou fè talè ou ta di se moun nou fè pale, paske Ayisyen te gentan di, gen ki te gentan di nan rezo sosyo, se pou CD m ka vann ki fè m di yo kidnape m, se pa manti. E se pa vre. Non, se Letènèl menm. Se Bondye menm ki te voye yo chache m. Si yon moun ta pran desizyon pou met yon chay, se pa sou do, pa met chay sou do moun. Se Bondye menm ki te voye yo dèyè m, mwen menm. Amen, amen, amen. Epi ou pa fè rebèl, ou vini. Mwen leve men m anlè. Pandan w antre anndan an, m pa konn si w te antre. Men se Bondye k ap fè m konnen. Al rele, lage pas, lage fò la. Rele lage l. E apre lò, apre lè m fin rele lago la, m rele lage lòt moun yo pa lage yo. Men ou menm, espesyalman, m rele lago, vwa Bondye pale, se lage pastè Locha Remis. Amen, amen, amen. Ayayay, nou kontan anpil frèm, telefòn ou lan menm, e m kwè w gen telefòn pa m, Nap toujou rete an kontak. M kwè demen si Dye ve, gen lè map fè yon live ankò pou tèt ou, menm lè nou pa baw wè vizaj nou, ou ka fè ti pale. Kounye a pa gen moun ki pral di se pastè Locha kap fè kou monte bagay kounye a men vizaj sèvitè a, m kwè nou konnen l. Wi, kounye a se frè David mezanmi, frè David. Kounye a nou pa nan David kòm e kòman yo rele yo ankò kòm e Kòman yo rele yo ankò? Si yon moun ap rele m, pa mete ti David devan baz 400 mawozo devan non, non. Pa mete zo ti David devan non, non. Pa mete fè chèlè devan non, non. W ap mete frè David. Amèn, amèn. Enben sèvitè, nou pa konnen si gen kèk de twa moun, n ap pran de twa moun avèk de twa kesyon, m ap retire frè nou David nan ekran wi, men m kwè l ap toujou tande nan telefòn nan. M ap pran de twa kesyon paske nou pa ka ret twòp, nou konn sante a pa tèlman fin bon tou. E si nou kapab poze de twa kesyon kòm nou wè gen anpil moun ki t ap rele, poze de twa kesyon aprè pou nou al dòmi. Se sur demen si Dye ve n ap oblije fè yon live, menm si nou pa pran anpil tan, n ap pran l egzakteman ant 8 è, 8 è 30 pou nou kapab fè frè nou an pale toujou. Ale non. Sou koze pèp la pou nou pran paske l pap live avè nou. Entènasyonal, Bondye beni w. Bondye beni w fè gras Bondye avèk ou sèvitè. Bondye avè w tou frè m. Mwen kontan tande w sèvitè de Dieu e mwen kontan tande madanm ou tou une femme de Dieu. Merci beaucoup, tout glwa pou Senyè. Makomè mwen salye w, ou gentan konn ki vwa kap pale. E pastè mwen te di avèk timoun mwen yo pandan tout lè ou nan ou te kaptire mwen te an priyè. E nan priyè ke m tap fè m te di sa mwa menm pèsonèlman je konè pastè Locha un homme de Dieu, un homme crédible, un homme honnête, un oint de Toujou swiv ou Carmen, toujou kòmante anba videyo m yo. Mèsi anpil. Se yon fanatik tèt chaje. Li ka twò ta pou yo menm. Ah, bon pawòl wap di la wi sèvitè. E m kwè gen anpil kap tande la wi, gen anpil kap tande yo konn kapte chemen. Pawòl la, lè map repete l, mwen te sou anpil rezo sosyo m tap lapriyè nan anpil gwoup mwen di, pou bon 400 mawozo sa yo, yo rive nan bout yo. Yo rive nan bout yo e yo bezwen repanti de aksyon yo. E mwen swete ke yo va rele Non sèlman pou yo repanti de aksyon yo e mande padon avèk sèvitè Bondye a, paske w pa manyen w wè. Amèn wi, di sa fò. David m ap di w frè m, rete, rete nan prezans Bondye. Amèn, amèn. Rete nan prezans, imilye w devan la, devan la pisans de Dye. E toutotan w imilye w, toutotan w rete nan prezans Rosemary Pierre depi la Bondye France, m salye w. ap onksyone w, lènmi pa gen pouvwa sou ou ankò. Amen, amen.